Ou di, ou bay manti, manti. Pa gen pyès moun k ap viv Kafou. Yo kidnape pou al nan bank avè l pou y al mande lajan ou di. Manti! Si n ap bay enfòmasyon mesye bay bon enfòmasyon. Pa bay enfòmasyon pou n fè moun rayi moun, epi nou menm n ap trip n ap fè lajan mesye. Bay bon enfòmasyon. Pa gen pyès moun k ap viv Kafou, yo kidnape Kafou pou yo fè l al nan bank. Pa gen kidnapin Kafou ou di. Pa gen kidnapin Kafou ou di. Ok, epi tou m pa kidnapè ou di. Pa gen pyès kidnapin Kafou. Pandan nèg yo fin dechèpiye l, fè l bay machin li te genyen an, yo voye pran machin nan nan men fanmi an. Yo fè fanmi an bay 20 mil dola ameriken, plis yo refè fanmi an bay 10 milyon de goud moun aletranje yo voye ki evalye a 80 mil dola ameriken. Yo fin bay nèg Krisla yo. Yo repran jèn nan ankò, yo mete l nan machin yo, y al nan BNC Kafou a. Banque Nationale de Crédit, yon bank leta. Sa vle di leta asepte met yon bank pou Krisla Kafou. Se pa ni Unibank, se pa ni Sogebank, se BNC. Kidnapè a chita kòm sitwayen nòmal avèk nèg Krisla yo. Mesye oo! Kiyès ki mèt BNC, kiyès ki mèt BNC, Banque Nationale de Crédit pou leta ayisyen? Sa vle di leta nan kidnaping. Leta asepte pou met on bank pou Krisla Kafou. Eske nou wè rezon nèg yo chwazi pa janm frape Kafou, yo pa janm frape Fontamara, yo pa janm frape baz Krisla? Se Krisla ki gen anplwaye nan bank, se Krisla ki mèt meri Kafou, se Krisla ki gen pòs polis Kafou a nan men l, se Krisla ki gen tout bagay. Kounye a Krisla akonpanye on kidnape pou al labank ansanm avè l pou fè l fè retrè. Chak moun yo kidnape nan peyi a kote yal metel kafou. Nonm non. Ok bro. Mande malpwòpte t nan bank kafou si krisla janm rantre lon bank kafou sim gen kontwòl a moun nan bank kafou. Mande pou wè. Mande malpwòpte yo sim konn fè dil avèw lan kafou bro. Pa site nonm nan kakòw menn. Ok bro. Ou toujou gen foli. Eske nonm manmanw mwen ye menn. Depi 2019, 2020 wap site nonm lan kidnapin wi menn. Tout kote yo kidnape yon moun ou di e Fontamara li ye menn. E Krisla menn. Poze w menn. Pale verite de mwen, ou pa janm ka pale yon verite de mwen menn. Ou pa janm ka pale yon verite de mwen. M te gen 300 mil konbe dola mwen vann yon moun yon gaz. Li voye sou kont mwen kafou. E 6 mwa m fè m pa janm ka pran kòb la wi. M pa gen kontak a pyès moun nan bank, okenn moun. E m pa pral mande pyès moun pou fè anyen avè m, m pa konn fè dil a moun bro. Se yon viman m te fè pou moun t achte yon bagay nan men l wi, ki fè kòb la te ale menn. Pa mete m nan kaka sa bro. Son moun kafou wi menn, yo te kidnape a menn. Nan ki kaka m pral ye menn, wap mete m nan kaka bro. Ou toujou gen foli menn, moun ap di w yap negosye a Krisla. Ki Krisla? Avè m te negosye a moun bro. Pa fè m kaka konsa ok bro. Site nonm lan bon sans menn. Chache enfòmasyon de mwen pou bay bon enfòmasyon de mwen, ou toujou ap radote de mwen menn. Yo! E pa moun sa menn, e pa Krisla menn. Pa site non Krisla lan radòt sa yo menn. Ok Morvan. Pa site nonm lan malpwòpte sa yo bro. Ou rete dèyè telefòn ou menn a yon telefòn menn ou panse ou ka fè tout bagay ou ap radote, blabla pou views, pou lajan menn. Bay verite menn. Se pou nèg ki lan gang kounye a, depi lè l timoun ou vle l lan gang. E son yann gason. Depi lè Krisla timoun li lan gang. Kounye a pou Krisla ap joure m pase m di nèg lan fè kidnapò l pa joure m nan l ap pale. Li pa joure m, m pa ka di l joure m. Epi kounye a li jwenn dyaspora k ap aplodi l. Men ou pa ka enpeche moun pale Krisla. Bagay la bèl e byen egziste. Ke nou mennen moun yo. E li pa oblije ou menm ke chèf ou ye. Tout moun konnen w pa fè men ou kale. Men zòn yo, li pa oblije se ou kale. Men gen gwo plenyen lan Kafou. Ke nou mennen moun yo anndan bank lan. E pa deyò nou kanpe, nou rantre anndan bank lan. N akonpanye moun yo al sou kès. Al nan gichè a pou pran kòb ba nou. Nou fè moun nan pran tout kòb li gen sou kanè l ba nou. E m vin tande l nan bouch lòt moun. Men se nan bouch yon polisye m tande l avan ki di m sa. distans paske yo pa ka al Kafou. Ou di, ou bay manti, manti. Pa gen pyès moun k ap viv Kafou. Yo kidnape pou al nan bank avè l pou y al mande lajan ou di. Manti! Si n ap bay enfòmasyon mesye bay bon enfòmasyon. Pa bay enfòmasyon pou n fè moun rayi moun, epi nou menm n ap trip n ap fè lajan mesye. Bay bon enfòmasyon. Pa gen pyès moun k ap viv Kafou, yo kidnape Kafou pou yo fè l al nan bank. Pa gen kidnapin Kafou ou di. Pa gen kidnapin Kafou ou di. Ok, epi tou m pa kidnapè ou di. Pa gen pyès kidnapin Kafou. Krisla ap bay manti, Morvan ap bay manti, Roody Sanon ap bay manti. Tout sa nou tande Morvan sot di la, manti yo ye. Mantò. Tout sa nou tande Krisla ap di la, mantò, manti yo ye. Tout sa nou tande Roody Sanon fèk sot di la, mantò, manti yo ye. Kounye a m pral eksplike w pou ki rezon. Lè m fin ba w prèv nan men ke tout sa w sot tande la de Morvan, Krisla, Roody Sanon se manti yo ye. Lè m fin ba w prèv nan men, si w pa dakò avè m, si pou ou se manti m ap bay, w ap just pa tande m ankò. Se yon sèl bagay mwen vin fè la, m vin kale zye w. An Ayiti, nou tout konnen 5 plis 5 se 10 li ye, men an Ayiti yo vann nou l pou 11. M vin kale zye nou. Lè se mwen k ap pale, si w gon bagay w ap fè, kite l anpi tande m. Lè se mwen w ap tande, ou p ap pèdi tan w. Paske w pral tande bagay ke w p ap tande okenn kote, ki se 100 pou 100 verite. Nou tande Morvan di, Krisla mennen moun nan bank lan vre al pran kòb. Roody Sanon di menm bagay la. Krisla vin demanti toulede. Krisla di se pa vre. Kiyès w ap kwè? Daprè ou menm kiyès nan yo 3 sa k ap pale verite? Morvan sèmante la li di Krisla voye moun ni nan bank lan al pran kòb. Yo fòse moun yo kidnape a al pran ti rès kòb li te genyen nan bank ba yo. Se sa Morvan di. Roody Sanon repete menm bagay Morvan di a. E Krisla vin demanti toulede. Daprè ou menm kiyès nan yo 3 sa k ap pale verite? Kiyès nan yo 3 sa ou ka kwè? Mwen vin kale zye w nan ki sans? Pa gen youn nan toule 3 ou ka kwè. Toule 3 se manti y ap bay. Pou ki rezon? Morvan pa diferan a Krisla. Krisla pa diferan a Roody Sanon. Roody Sanon pa diferan a Morvan. Ann al gade kiyès ki bòs Krisla, ann al gade kiyès ki bòs Morvan, ann al gade kiyès ki bòs Roody Sanon pou nou wè si se pa menm moun nan. Pou kiyès Morvan ap travay? Kiyès k ap pwoteje Morvan? Kiyès ki bòs Morvan? Kisa nou jwenn? Sistèm nan. Morvan ap travay pou sistèm nan. Pou kiyès Krisla ap travay? Kiyès k ap pwoteje Krisla an Ayiti ki fè ni dcpj ni lapolis pa ka arete l? Pa kiyès Krisla pase pou l jwenn zam nan? Lè Krisla bezwen bal, li bezwen zam, a kiyès li kominike? A sistèm nan. Krisla ap travay pou sistèm nan. Pou kiyès Roody Sanon ap travay? Pou kiyès Roody Sanon ap travay? Kilès ki bòs Roody Sanon? Kilès k ap pwoteje Roody Sanon an Ayiti? Sistèm nan. Morvan ap travay pou sistèm nan. Krisla ap travay pou sistèm nan. Roody Sanon ap travay pou sistèm nan. Ki kote yo fout diferan la? Ki kote yo diferan la? Si yo tou le 3 gen menm bòs, yo tou le 3 gen menm patwon, yo tou le 3 ap travay pou sistèm nan. Manti m ap fè? Peche m ap fè sou yo? Daprè nou menm, Morvan pa gen yon bòs? Morvan pa gen yon sektè k ap dirije l, k ap pase l lòd? Hein? Lè yo touye Jovenel Moïse, Morvan nan emisyon l lan di yo resi touye santi kaka. Nan emisyon l te genyen an wi l di sa live. Morvan wi. Morvan pa endepandan frè m. Morvan ap travay pou men envizib la ki se sistèm nan. Si w vle kwè l, wa kwè l, si w pa vle kwè sa m ap di a zafè k gade w. Mwen vin la m vin kale zye w. M vin ba w prèv nan bon ti mamit Morvan pa diferan a Krisla. Morvan a Krisla pa diferan a Roody Sanon. Lè yo 3 vin la, y ap goumen ansanm, len ap choute sou lòt. Se pou pase nou nan betiz. Se yon bagay yo 3 prepare antre yo, se swa pou yo kouvri dosye ti kanè a, yon bagay yo pa vle nou pale de li, yo vini avèk sijè sa yo pou kapte atansyon nou. Se pa anyen ankò. Quand il s'agit de Morvan, Roody Sanon, Krisla, se menm moun yo. Se 2 gout dlo. Pa gen diferans, menm a 1 pou 100. Ki kote yo diferan la? Si yo tou le 3 gen menm bòs. Si tou le 3 ap travay pou sistèm nan. Ou pa fouti di Krisla p ap travay pou sistèm nan. Se sistèm, si w pa dakò avè m ke Krisla ap travay pou sistèm nan, kiyès k ap pwoteje Krisla an Ayiti? Krisla gen pouvwa pou l pran Kafou, Matisan, Fontamara nan men Ayisyen? Krisla gen pouvwa sa? Se bòs li a ki pran Kafou, Matisan, Fontamara, anpi yo mete, bòs la mete Krisla dirije. Se konsa l ye! Krisla gen pouvwa sou tout sa k genyen Kafou. Kiyès Krisla ye? Li pa t ap kapab. Se sistèm nan. Se pa Krisla, se sistèm nan. Jan ti pye lanmò 100 jou sèch la tankou yon bale. Ou wè lanmò 100 jou gen kapasite, gen pouvwa pou l ta pran Kwadèboukè anpi pou l ap dirije Kwadèboukè li menm. Se bòs li a k fè l, ki se sistèm nan. L ap travay pou sistèm nan. Sistèm nan mete lanmò 100 jou ap dirije Kwadèboukè. Li rele tèt li, se pou sa l rele tèt li Bawon Laplèn. Krisla pran Kafou, Matisan, Fontamara nan figi lapolis, nan figi dcpj yo pa t ap fè anyen. Barbecue pran Dèlma pou li, espesyalman ba Dèlma, nan figi dcpj, nan figi lapolis yo pa t ap fè anyen. E nou gon ti pousyè lame an Ayiti. Vrèman lame Aristide kraze l, men jodi, jounen jodi a nou gon ti pousyè. Se ti pousyè lame sa a Mario Andresol ap dirije. Jeff Kanaran, Jeff Gwo Lwa pran Kanaran pou li nan figi ti pousyè lame nou genyen an, pase yo gen zam nan men yo y ap touche. Yo te ka itil nou nan yon bagay. Jeff Gwo Lwa pran Kanaran nan figi lame a, nan figi lapolis, nan figi lapolis dcpj, yo pa fè anyen. Lanmò 100 jou fè menm bagay la, Izo fè menm bagay la, Ti Lapli fè menm bagay la tou, yo chak separe Ayiti, yo chak pran yon bout. Ni lame a, ni lapolis, ni dcpj pa janm fè anyen. Non, se pa konsa l ye frè. Se sistèm nan k ap dirije jeneral nan viv ansanm yo, se si menm sistèm sa k ap dirije lapolis, se li k ap dirije dcpj, se li menm k ap dirije ti pousyè lame a. Se rezon sa ou p ap wè youn nan enstitisyon sa yo atake bandi a vre nan bon ti mamit. Paske bandi avè yo gen yon menm patwon, menm bòs, menm mèt. Ban m resi eklèsi sa pou nou. E sa k fè m di nou, lè m ap pale, lè n ap bay brèt sou entènèt la, nou kwaze avè m, kite sa n ap fè a anpi tande m. Ou sou yon vant yon fanm, ou tande se mwen k ap pale, kanpe, desann sou vant fanm nan, tande m. Se manje w ap manje, ou mete premye kiyè a nan bouch ou, kouri vale premye kiyè a men pa pran yon dezyèm. Tande m. Kèlkeswa sa w ap fè a, ou dwe tande sa m ap di a paske w p ap tande l lòt kote e se 100 pou 100 verite. Ban m eklèsi sa pou nou. Kiyès ki sistèm nan ann Ayiti? Kisa k sistèm nan? Sistèm nan l fasil pou w detekte l, li fasil pou w dekouvri l, pou w konnen kiyès ki fè pati sistèm sa, ki gen monopòl peyi a nan men l, ki bòs jeneral Viv Ansanm yo, ki bòs tout jounalis, ki bòs tout politisyen ann Ayiti. Kiyès ki sistèm nan? Sistèm nan, s on seri de sitwayen nou gen ann Ayiti ki pa enterese nan pòs direktè jeneral. Yo pa enterese nan pòs senatè, minis, majistra. Se sèl pòs prezidan de la repiblik la ki enterese yo, oubyen yo la pou yo chwazi prezidan. Alexis Didier Fils-Aimé pa egzanp. Alexis Didier Fils-Aimé pa sistèm nan. Li sèlman tchoul sistèm nan. Paske se sistèm nan k chwazi l. Se sistèm nan k mete l kòm premye minis nan peyi a. Mario Andresol, Bladimir Paraison, Alexis Didier Fils-Aimé tou le 3 gen menm bòs, tou le 3 gen menm patwon, tou le 3 k travay pou sistèm nan. Pierre Esperance pa egzanp, Pierre Esperance pa tyoul sistèm nan. Pierre Esperance se sistèm nan. Aristide pa tchoul sistèm nan. Aristide se sistèm nan. Ou p ap wè Pierre Esperance non pòs ann Ayiti kòm direktè jeneral. Li se responsab dwa de lòm pou Ayiti. Men w p ap wè Pierre Esperance nan gouvènman an kèlkeswa ti malandren k vin la kòm prezidan, kòm premye minis, anpi w ap wè Pierre Esperance ap travay a nèg sa a sou pouvwa. W p ap wè l konsa. Paske Pierre Esperance se sistèm nan. O daprè nou menm nou panse se milat yo sèlman ki oligat, kòwonpi? Pierre Esperance se yon oligat li ye tou menm jan avèk Aristide. Gon diferans antre Muscadin e Guy Philippe. Guy Philippe se sistèm nan. Guy Philippe pa tchoul sistèm nan. Li te tchoul sistèm lan yon lè, lè l te senatè, lè l te militè, lè l te polisye. Men jounen jodi a lè w mèt touye Guy Philippe, ou pap li pap janm li pap janm poze kandida l kòm premye minis oubyen pral depoze dokiman pou yo mete l direktè jeneral e prezidan de la repiblik li bezwen. Se sèl pòs sa ki enterese l. Paske jounen jodi a l fè pati sistèm nan. Li se sistèm nan. Se la l diferan a Muscadin. Muscadin pa wè tèt li kòm prezidan. Yo ofri Muscadin Palè Nasyonal. Li di kote l ye a l alèz. Kòm komisè di gouvènman, se sistèm nan k chwazi l, se pou sistèm nan l ap travay, se la l santi l alèz. E tandiske Guy Philippe pa wè l konsa. Guy Philippe wè pòs prezidan de la repiblik. E Muscadin santi l alèz kote l ye a kòm komisè. Li santi l alèz kote l ye a kòm tyoul sistèm nan. Guy Philippe deside pa fè pati, pa fè tyoul, pa kontinye tyoul sistèm nan ankò, li deside sistèm nan menm jan Aristide. Gilbert Bigio, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, ou pap wè nèg sa yo dè pòs premye minis, direktè jeneral, majistra, ou pap wè nèg sa yo dè pòs sa yo. Se swa yo prezidan oubyen y ap la pou yo chwazi moun ki pou vin prezidan nan peyi a. Yo se sistèm nan. Se yo k sistèm nan. Pierre Esperance nan menm nivo a Reginald Boulos, nan menm nivo a Aristide, nan menm nivo a Guy Philippe, nan menm nivo a Reginald Boulos, Dimitri Vorbe, Gilbert Bigio. APED. Dimitri Vorbe se sistèm nan. Don Kato se tyoul sistèm nan, difèt ke l ap travay pou Dimitri Vorbe. Ou wè diferans lan? Don Kato pa sistèm nan, l ap travay pou sistèm nan. Sistèm nan se Dimitri Vorbe ki bòs li. Roody Sanon pa sistèm nan, Roody Sanon se tyoul sistèm nan ki se Pierre Esperance. Roody Sanon ap travay pou Pierre Esperance, Pierre Esperance ki bòs li ki se sistèm nan. Dimitri Vorbe, Aristide, pa egzanp, yo de sa ap travay, yo de sa se sistèm nan. Ou pa ka di Aristide ap travay pou Dimitri Vorbe, Dimitri Vorbe ap travay pou Aristide. Non, toule de se sistèm nan. Yo nan menm nivo. Pierre Esperance, Reginald Boulos, Gilbert Bigio, se sistèm nan. Len p ap travay a lòt, paske toule twa se sistèm nan. Men lè w pran Morvan, ou pran jeneral nan viv ansanm sa yo, ou pran jounalis yo, tout nèt se tyoul sistèm nan. Y ap travay pou sistèm nan. Akra, Brandt, Meiz, Fabdala, Apèd, pa tyoul sistèm nan. Yo se sistèm nan. Maxène, Michel Martelly, Guy Philippe, pa tyoul sistèm nan. Yo se sistèm nan. Depi nèg la ka kreye gwoup bandi an Ayiti, li ka okipe pòs prezidan de la repiblik, otomatikman li se sistèm nan. Nan ki nivo Muscadin ye? Muscadin nan nivo tyoul sistèm nan. Kou l okipe pòs prezidan de la repiblik, otomatikman li se sistèm nan. Toutotan l poko ka okipe pòs sa, nan moman sa la, li nan nivo tyoul sistèm nan. Paske li aksepte yon pòs nan yon gouvènman. Milat, oligat, nèg ki fè pati, ki se sistèm nan an Ayiti, ou p ap wè l nan yon pòs, nan yon gouvènman. Nèg sa yo la, se swa yo prezidan oubyen yo la pou yo chwazi prezidan a premye minis. Se yo k chwazi Alexis Didier Fils-Aimé. Alexis Didier Fils-Aimé nan ki nivo l ye? Nan nivo tyoul sistèm nan. Alexis Didier Fils-Aimé pa sistèm nan. Pou ki rezon? Paske l gon bòs. Li gon bòs. Mario Andresol pa sistèm nan, li se tyoul sistèm nan paske l gon bòs. Menm bagay la pou Vladimir Paraison. Pierre Esperance se sistèm nan. Aristide se sistèm nan. Dimitri Vorbe se sistèm nan. Michel Martelly se sistèm nan. Reginald Boulos se sistèm nan. Akra, Brandt, Mez se sistèm nan. Maxène, Gilbert Bigio se sistèm nan. APèd se sistèm nan. Nèg ki se sistèm nan an Ayiti, l ap dirije pati politik, l ap dirije gwoup gang, l ap chwazi minis, l ap chwazi prezidan, Ayisyen l mete prezidan, otomatikman li vin tyoul li. Vrèman pwoblèm nou an Ayiti se sistèm nan. Se sistèm sa ki kraze Ayiti. Se li k fè lanmò 100 jou jwenn zam nan, se li k fè Krisla jwenn zam nan, se li k fè Babekyou jwenn zam nan. E tout radyo an Ayiti se pou li. Jan m ap pale la a, ou p ap tande yon jounalis nan radyo pale konsa. Menm kote a l ap pèdi pòs li nan radyo a paske radyo a se pou sistèm nan l ye. Theriel Thelus ap viv Etazini tandiske l se tyoul sistèm nan paske l ap travay nan radyo sistèm nan. Li pa ka pale jan m ap pale la a non. Tout moun nou tande m site non la ki se sistèm nan an Ayiti se yo k met tèt yo ansanm yo kreye viv ansanm. Se yo k met tèt yo ansanm yo kreye tout jeneral nan viv ansanm. Yo ede yo jwenn zam nan, yo kreye mwayen pou jeneral yo fè lajan nan dwòg la, nan trafik dògàn, nan kidnaping nan. Epi men kijan Ayiti rive kote l ye la. Depi kilè Ayiti nan men sistèm sa? Depi kilè Ayiti ap dirije pa sistèm sa? Pou ki rezon sistèm nan kite Ayiti kraze nan men l? Pou ki rezon sistèm sa pa janm ka mete Ayiti nan nivo Sendomeng, nan nivo Chili, Brezil, Lafrans, Kanada, Etazini? Peyi sa yo te nan menm kondisyon avèk Ayiti. Gon moman Ayiti te siperyè a Etazini, Lafrans, Kanada. Nan epòk Desalin, Kapral Amò, Ayiti te pi bon ke Etazini, te pi bon ke Lafrans. Te pi bon ke Sendomeng. Dayè nou t ap dirije Sendomeng. Se Ayiti ki te konn bay tout ti peyi nan Karayib la kout men. Paske nou te byen plase. Depi lè Ayiti fè voup li tonbe nan men sistèm nan. De jou an jou, sistèm nan olye l devlope Ayiti, olye l leve tèt Ayiti, se kraze l ap kraze Ayiti de jou an jou menn. Premye bagay li fè, li gen kontwòl tout sektè nèt an Ayiti. Se sistèm sa k ap dirije tout jeneral nan Viv Ansanm. Se sistèm sa k ap dirije tout jounalis an Ayiti. Se sistèm sa k ap dirije tout politisyen yo. Direktè jeneral, minis, senatè, depite, majistra, kazèk. Se sistèm nan k ap dirije tout nèt. Se kounye a w ap wè vrèman pwoblèm nou. Se pa jeneral Viv Ansanm yo. Se sistèm nan k vrèman pwoblèm nou. Nou leve yon bon maten nou fè yon kòlè, 3 milyon ayisyen nou touye tout jeneral nan viv ansanm. Nou pa touche sistèm nan. Sistèm nan pral kreye yon lòt gwoup bandi ankò, li pa pral rele l viv ansanm, li pral ba l yon lòt non, m pa konn ki non l ap ye. Anpi se yon lòt gwoup ayisyen k pral fè pati nouvo gwoup bandi a. Sou Desalin, sou Kapwa Lamò, sou Tousen Louvèti, nou pa t genyen sistèm sa. Nou pa t genyen l. Sistèm sa ki gen monopòl peyi a nan men l, ki gen kontwòl tout moun ann Ayiti, tout òganizasyon ann Ayiti. Sistèm sa kreye sou Divalye. Sistèm sa egziste, kòmanse egziste sou Divalye, e otomatikman l kreye Tonton Makout. Sistèm nan kòmanse a Tonton Makout. Tonton Makout avèk politisyen yo met tèt yo ansanm yo fè lavi Ayisyen an enposib. They make the Haitian life miserable. Tonton Makout avèk leta, politisyen yo. Ayisyen an fon kòlè, li elimine Tonton Makout. Li kite sistèm nan. Kisa sistèm nan fè? Li kreye zenglendo. Si olye nou elimine Tonton Makout se sistèm nan nou te elimine, nou pa t ap gen zenglendo an Ayiti. Èske nou konnen zenglendo fè nou pi mal ke Tonton Makout yo? Zenglendo ap antre lakay ou. Si l pa jwenn anyen, l ap fè manman kouche a pitit li. Sa m ap esplike w la, se Ayisyen ki gen 40 an, ki gen 50 an, k ap konprann ni. Paske yo konnen konsa sa te ye. Tonton Makout te pi dous ke Zenglendo. E sistèm nan lè w elimine youn, yon gwoup bandi, dezyèm l ap kreye a ap pi grav wi. Ap pi rèd ke premye a. E m pral ba w egzanp yo. Zenglendo te pi rèd ke Tonton Makout. Olye nou detwi sistèm nan, nou prefere detwi Tonton Makout. Sistèm nan di, nou enbesil n ap vin jwe avè m. I ba nou Zenglendo. Zenglendo te 50 mil fwa pi mal ke Tonton Makout. Nou kontinye avèk menm defo a. Nou pa janm aprann. Menm jan nou pap tande moun pou nou tande, nou pa janm tire leson de anyen. Olye nou elimine sistèm nan, nou elimine zenglendo yo an Ayiti. Ou vin pa tande afè bagay zenglendo ankò an Ayiti. Nou elimine bagay sa sèk. Nou kraze l plat. Olye nou kraze sistèm nan. Sistèm nan di gade enbesil yo non k ap aji. Yo elimine Tonton Makout yo wè m kreye zenglendo. Men kounye a yo elimine zenglendo. Kisa sistèm nan fè sou Preval? Li kreye zewo tolerans. Zewo tolerans! Se sou kamyon yo konn pote moun. Gwoup bandi sa touye an Ayiti. Ou on kamyon ap pase se moun ki ladann. Zewo tolerans touye. Aah ou chita la olye nou met tèt nou ansanm nou kraze sistèm nan, nou vle kraze gwoup bandi sistèm nan kreye. Tan nou nap pèdi. Nou elimine zewo tolerans. Jan nou te elimine tonton makout la, nou elimine zenglendo, nou elimine zewo tolerans. Kounye a kisa sistèm nan fè? I ba nou viv ansanm. E gon lòt gwoup bandi ankò wi ki te egziste m pa sonje non l. Anvan zewo tolerans te gon gwoup bandi an Ayiti ki te pwisan anpil m pa sonje non l. Nou elimine tout gwoup bandi sistèm nan kreye ba nou. Sistèm nan kounye a l ba nou viv ansanm. Sistèm nan kreye viv ansanm. E si w ap swiv viv ansanm, viv ansanm pi mal ke tonton makout, viv ansanm pi mal ke zenglendo, Viv Ansanm pi mal ke zewo tolerans. Nan tout gran gwoup bandi nou te gen ann Ayiti, se Viv Ansanm ki pi mal, ki pi di, ki pi danje ke nou gen jounen jodi a. Tonton Makout pa t janm mete Ayisyen andeyò nan zòn li pran zòn li. Tonton Makout pa t konn nan kidnaping nan. Zenglendo yo pa t konn fè l nonplis. Zewo tolerans pa konn fè l. Yo pa t konn mete Ayisyen andeyò nan kay li pran kay la. Pa gen youn nan gwoup bandi ki te pase deja yo ki te konn touche peyaj nan men Ayisyen an lè l ap mache a machandiz li. Viv Ansanm ap fon seri de bagay ke okenn gwoup bandi pa t janm konn fè an Ayiti. Zak pa Viv Ansanm yo nouvo pou nou. Sa grav nèt pou Ayisyen an fè 20 tan ap konstwi ti kay li, enpi Viv Ansanm mete l deyò nan ti kay la l pran l. Ayisyen achte tè li, li bare l pou l konstwi kay li, Viv Ansanm pran tè a. Pa gon gwoup bandi ki te konn ap fè nou bagay sa yo an Ayiti. Sa Viv Ansanm ap fè nou la jounen jodi an la, se yon seri de bagay ke nou pa ka sipòte. Se Viv Ansanm w ap kilpe oubyen moun ki kreye Viv Ansanm nan? Se Viv Ansanm ki pwoblèm nan oubyen moun ki koz Viv Ansanm egziste a? Se la m gen pwoblèm a Morvan, Theriel Thelus, Roody Sanon. Yo plis fokis nan jeneral Viv Ansanm sa yo olye yo fokis nan moun ki kreye yo a. Nan moun ki ede yo jwenn zam nan. Pwoblèm nou se pa jeneral yo. Se sistèm nan k ap pleple bandi ba nou. Se sistèm nan ki se yon izin an Ayiti menn k ap kreye bandi a. Kilè n ap leve yon bon maten nou detwi sistèm nan? E m site non yo ba nou youn pa youn kiyès ki sistèm nan an Ayiti? Pou ki rezon nou pa al pran yo youn pa youn? Se just sou channmas wi nap mennen yo. Yon sèl pwoblèm nan lè nou rive sou lè nou rive sou channmas avè yo nap pann yo. Se sèl sak pwoblèm nan wi. Pou ki rezon nou pa al pran yo youn pa youn? E toutotan nou pa al pran nèg sa yo youn pa youn, nou mennen yo sou channmas nou pann yo piblikman nan yon live. Nap monte yon live wi. Pandan nap pann nèg sa yo ki se sistèm nan an Ayiti sou channmas, nap monte yon live. Sètadi tout lemond ap ka wèl. Pandan nap pandan nap pann Aristide. Pandan nap pann Pierre Esperance. Pandan nap pann Apèd, Gilbert Bigio, Dimitri Vorbe, Reginald Boulos. Pandan nap pann Mezakra, Brant, Maxène, Fabdala. Lè nou touye oligat la ki mete biznis an Ayiti, se li menm ki ka antre an Ayiti avèk pwodui yo, ebyen kijan Ayisyen pral viv? Kisa nou pral fè? Paske se oligat la ki ka mete biznis an Ayiti pou lè Ayisyen an bezwen afè l pou l ka al achte, lè l bezwen yon motosiklèt, lè l bezwen yon frijidè, lè l bezwen yon machin. Se oligat la ki vin a bagay sa yo an Ayiti pou Ayisyen an. Lè nou pann tout sou channmas, ebyen kisa nou pral fè? Ou menm ki poze kesyon sa, m pa antre nan manman w, se paske m sou TikTok wi. Se paske m sou Facebook wi. Se paske m sou YouTube, m tap antre nan manman w ou menm ki poze kesyon sa kisa nou pral fè si nou elimine oligat la. Frè byen tande non. Se pa de antreprenè etranje k ta renmen vin mete bèl biznis an Ayiti kreye anplwa pou Ayisyen an. Se koz oligat nou gen an Ayiti a ki fè yo pa vini. Antreprenè, biznismenn etranje ap vin an Ayiti la frè m, y ap kreye anplwa nan tou le 9 depatman. Ayisyen ap resi jwenn travay lakay li. Pou l sispann al pran imilyasyon Chili, pou l sispann al pran imilyasyon Brezil, Sendomeng, Etazini, Lafrans, Kanada. Pi gwo antreprenè ki gen plis kòb Sendomeng, ki gen plis biznis Sendomeng, ki bay plis Dominiken travay, se yon etranje l ye, yon Espanyòl ki rele Pepin Corripio. Menm etranje sa yo ap vin an Ayiti vin kreye anplwa pou nou. Bon, nou gen pakèt santi kaka sa yo k rele tèt yo oligat an Ayiti. Yo se boujwa, yo pap kreye anplwa pou nou, ni yo pap ede nou devlope peyi a. Nan tout peyi nan mond la, se sektè prive a, boujwa sa yo, oligat la, se yo k kreye anplwa, yo met tèt yo a leta, yo kreye anplwa pou peyi a, se yo k devlope peyi a. Se konsa l ye nan toupatou nan lemond. Pa nou yo, se nan touye prezidan sèlman yo fò, anpi nan detwi Ayiti sèlman. Se avèk yon plèzi pou nou pann yo sou channmas. An, ou gen Akra, ou gen Mez, ou gen Brant, ou gen Maksèn, ou gen Rejinal Boulòs, ou gen Dimitri Vòb, ou gen Jilbè Bidyo, ou gen 10, ou gen dat, anpi pou Ayisyen an se Sendomeng li pral dè ti travay nan konstriksyon. Jilbè Bidyo prefere al kreye anplwa pou Dominiken. Bon, te kwè se Ayisyen l di l ye? Te kwè sa l ye jounen jodi a se gras a Ayiti, se gras Ayisyen. Tout ponp gazolin Sendomeng ki rele Shell se pou Jilbè Bidyo. E l gen ponp gazolin Shell sa nan tout kwen Sendomeng. Olye l kreye anplwa pou Ayisyen an, ki fè l moun, ki fè l sa l ye jounen jodi a. Se konpayi Gilbert Bigio ki prente paspò pou Dominiken. Li t ap lite la tou dèyè pou l prente kat didantite Dominiken yo ki echi. Yo fèk kòmanse ap renouvle kat didantite a la, m pa konn si yo te ba li l tou. Men paspò a, se konpayi l ki prente paspò yo. An, i prefere al bay etranje a sèvis. Anpi kote l kache a, li nan touye prezidan nou an, li nan pran desizyon nan nenpòt gouvènman an Ayiti, kote l ye a. Toutotan nou pa elimine oligat sa yo nou gen an Ayiti, ki se sistèm nan, nou pap janm wè Ayiti fè pa kita. Paske sistèm nan pa renmen Ayiti, li rayi Ayiti menn. Sistèm nan pa renmen Ayiti. Si sistèm nan te renmen Ayiti, li t ap devlope l. Li t ap devlope Ayiti menn. Pou ki rezon kounye Ayiti nou an sanble yon pil fatra? Pou ki rezon Ayisyen an nenpòt kote l rive nan mond la, depi yo konnen se an Ayiti l sòti, l se Ayisyen, menm kote a l pèdi respè a? Leta ayisyen, oligat la, te ka met tèt yo ansanm yo devlope peyi a. Yo pap janm fè l paske yo pa renmen Ayiti, yo pa renmen Ayisyen. Kounye a se te yon plezi l t ap ye pou nou pou nou pann yo sou channmas. Nou monte yon live sou TikTok. Nou fè live pou tout lemond wè. Jan n ap pann nèg sa yo youn pa youn. Tande, ou pa ka pann sistèm nan pou kite tchoul sistèm nan. Si w pann nèg ki se sistèm nan an Ayiti ou kite tchoul yo, ou kite esklav yo, esklav yo pral ranplase yo. Egzanp, ou elimine, ou pann Pierre Esperance sou channmas, ou kite Roody Sanon, Roody Sanon pral ranplase Pierre Esperance. Roody Sanon kounye a pral 50 mil fwa pi mal ke Pierre Esperance. Si w kite l. Ou pa ka elimine Dimitri Vorbe pou kite Don Kato. Don Kato pral ranplase Dimitri Vorbe. Lè sa a, li pral 50 mil fwa pi mal ke Dimitri Vorbe. W ap elimine sistèm nan a tout nèg ki fè pa, ki tchoul sistèm nan. A tout nèg ki se esklav sistèm nan. M t ap byen regrèt sa pou Miskaden. Miskaden pa sistèm nan men l kontinye tchoul sistèm nan difèt ke l aksepte yon pòs nan gouvènman sistèm nan. An nou leve yon bon maten nou deside kraze sistèm nan. Enpi n ap kite jeneral viv ansanm sa yo ki fè vi yo ap travay pou sistèm nan. Si nou elimine sistèm nan an Ayiti nou kite jeneral viv ansanm sa yo, yo pral ranplase sistèm nan. Yo pral ranplase sistèm nan wi. Kounye a nou pral kontinye nan menm salopri a wi, nan menm simagri a wi, nan menm radòt la wi. Pandan w ap elimine sistèm nan fòk ou pase pran jeneral viv ansanm sa yo. Ou pa ka kite Ti Lapli, ou pa ka kite Krisla, ou pa ka kite Barbecue, ou pa ka kite Lanmò 100 jou, ou pa ka kite Jeff Gwo Lwa, ou pa ka kite Izo, ou pa ka kite Vitelòm. Bon, Vitelòm anraje nèt menn. Vitelòm patisipe nan touye Jovenel Moïse. Nou tout gen prèv nan men nou ke se yon Ayisyen k touye prezidan a pwòp men l. Ayisyen sa gen dwa Vitelòm. Vitelòm se yon jeneral nan viv ansanm ki touye prezidan an. Se sistèm nan k vrèman pwoblèm nou, si nou leve yon bon maten, nou bezwen fè sa k te pase Nepal la, nou pral fè youn tou an Ayiti pou nou kraze sistèm sa a ki ap fè lavi nou enposib an Ayiti, ki pa vle Ayiti sòti nan twou a, ki pa pèmèt Ayiti devlope, nou pa ka kite yon jeneral nan viv ansanm. Fòk yo tou ale a sistèm nan. Ou konn pou ki rezon nou pa tap bay yon jeneral nan viv ansanm chans? Pase gen yon seri de ayisyen ki tap byen renmen padone Krisla. Gen yon seri de ayisyen ki tap byen kontan padone Babekyou. Gen yon seri de ayisyen ki tap vle padone Lanmò 100 jou. Gen yon gwoup ayisyen la ki tap renmen padone Jeff Gwo Lwa. Ou konn pou ki rezon nou pa ta dwe fè l? Jeneral viv ansanm sa yo gen mwayen pou ede nou kraze sistèm nan. Yo anpil, yo gen zam nan men yo, enpi yo konnen egzakteman kiyès ki se sistèm nan an Ayiti. Yo te ka, yo te ka, yo te ka konpoze yo avè nou, yo ede nou kraze sistèm nan, pou Ayiti resi pran yon chans menn, resi pran yon souf. Non, jeneral yo prefere travay pou sistèm nan pito menn. Lè yo bezwen bal, yo bezwen zam, yo bezwen dwòg la, yo bezwen vann ògàn, a kiyès yo kominike? A sistèm nan. Sistèm nan ouvè pòt la ba yo pou yo fè lajan. Kounye a yo vin bay sistèm nan vag menn. Kounye a, ou wè Barbecue kounye a konfòme l nan fè videyo sou TikTok sèlman. On nèg lè l te kòmanse, ou te wè l te byen detèmine, li te kòmanse avèk detèminasyon l pral kraze sistèm nan. Jounen jodi a l konfòme l. Li konfòme l, li santi l alèz nan fè on ti videyo sou TikTok sèlman. Sa sèlman satisfè Babekyou, fè yon video sou TikTok sèlman. Li panse se nan fè yon ti veye yon ti video chak jou sou TikTok, li pral chanje peyi a, l ap fè revolisyon, l ap kraze sistèm nan. Yon nèg ki pral kraze sistèm, ki pral fè revolisyon, kote l t ap gen tan pou l nan vin nan pale kaka sou TikTok chak jou, jan video, jan, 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 jan Babekyou ap fè a. Li pa t ap gen tan pou sa. Jounen jodi a l konfòme l nan fè videyo sèlman sou TikTok. Sistèm nan dejwe misye menn. Sistèm nan dejwe Babekyou nan men nou menn. Li dejwe Samuel Kanapevè tou. Yo santi yo konfòme, yo konfòme yo a sitiyasyon an. Yo vin alèz kounye a sitiyasyon an. Sitiyasyon n ap viv la a jounen jodi a pa yon pwoblèm pou Babekyou, li pa yon pwoblèm pou Samuel ankò. Paske sistèm nan mete yo alèz, kounye a yo vin konfòme yo. Nou pa t ap gen paspouki pou yo. Nenpòt lè 3 milyon Ayisyen leve kanpe, n ap fè live sou TikTok pou tout mond lan wè. Jan n ap detwi jeneral nan viv ansanm sa yo, jan n ap detwi ansyen e nouvo politisyen, jan n ap detwi e jounalis ki nan kòripsyon, jan n ap detwi oligat kòwonpi sa ki se sistèm nan. N ap fè live. Nou dwe fè live pou tout mond lan ka wè. E delivrans nou, li dwe televize pou tout mond lan wè l. Men se lè Ayisyen an bouke wi. Ayisyen an poko bouke frè m. Ayisyen an poko fatige. Nepal rive nan yon moman, yo fatige, yo bouke, yo leve yon bon maten, yo aji. Yo elimine tout politisyen. Nepal, Nepalè yo elimine politisyen yo, yo elimine oligat nan peyi yo, yo elimine tout pwoblèm, tout nèg ki t ap ba yo pwoblèm, ki pa t vle peyi yo avanse. Pou ki rezon nou menm nou pa ka fè menm bagay la tou? E toutotan e pa sa nou fè, n ap fèk kare gen yon fizeme k ap pase nou nan betiz a tout Roody Sanon, Pierre Esperance, Mario Andresol, e Vladimir Paraison, jeneral Viv Ansanm yo. N ap toujou genyen yo la k ap pase nou nan betiz maten, midi, swa. Lè Roody Sanon, Morvan di Krisla, di Krisla te mennen moun li kidnape a nan bank lan pou bank lan pou fè retire kòb ba li. Pou ki rezon yo pa egzije bank lan pou bank lan bay videyo kote bandi ap antre nan bank lan al nan kès la? Si Roody Sanon, Esaü César nan konvèzasyon anndan chanm kay li. Roody Sanon okouran de konvèzasyon sa. Li menm pase konvèzasyon sa live pou nou tout tande. Roody Sanon ka jwenn videyo a tou. Videyo nan bank lan kote Krisla. Kote kidnapè yo antre nan bank la, fòse nèg la al nan kès al retire kòb, yo ka jwenn, Roody Sanon ka jwenn videyo sa tou. Li pap janm prezante nou videyo sa. Li pap janm fokis nan chache videyo sa. Paske li pa vle trayi Krisla vre. Li pa vle trayi sistèm nan vre. Si l ap travay pou sistèm nan, kote l dwe kòmanse a, de sa l dwe pale a, li pap janm fè l. Ou pap vin la, Morvan avèk Roody Sanon pap vin la, yo pap vin di nou Krisla antre nan bank lan avèk sitwayen an fè l al fè l al pran tout kòb li te genyen nan bank ba li. Non, yo pap vin la pou yo vin di nou sa. Yo pral egzije bank lan pou bank lan ba yo videyo a, epi y ap montre nou videyo a. Se sa pou Morvan te fè, se sa pou Roody Sanon te fè. Se la nou t ap wè verite a wi. Lè sa Krisla pa t ap ka vin di se manti. Yo kite tou vid pou Krisla defann tèt li. Paske tou le 3 pase nou nan betiz. Tou le 3 gen menm bòs, tou le 3 gen menm patwon, e nou, e pa di yo di nou sa. Se pa nouvèl la nou pran. Nou tout, tout Ayisyen nèt konnen Morvan ap travay pou menm sistèm Roody Sanon ap travay la. Dayè Morvan, Morvan se, se, pou m pa di, pou m pa di se men dwat Pierre Esperance, Ann di bagay la jan nou konn di l an kreyòl. Morvan se boul grenn Pierre Esperance. Se sa k fè w wè yo toulede konbine ansanm pou yo di Krisla te al nan bank la avèk sitwayen l kidnape a, l al fè l al pran kòb. Vin a videyo a. An, pou Ezayi se sa nan chanm kay li ap pale a pitit li, Roody Sanon okouran, Roody Sanon ka jwenn videyo a tou kote Krisla ap antre nan bank lan, li ka jwenn videyo sa tou. Li pa nan avantaj li pou l montre nou videyo a, paske l pap trayi Krisla. Li pap trayi sistèm nan. Li menm a Krisla ap travay pou menm sistèm nan. Y ap di nou sa yo ka di nou ki pap deranje Krisla, ki pap deranje sistèm nan. Y ap jwenn avè m wi menn. Mwen fèt an Ayiti, mwen ka defann Ayiti. Men kote m ap pale avè w la, la pa gen yon Ayisyen k konnen m. Pa gen yon Ayisyen k ka di l konn vra moun sa k ap pale la. Sètadi mwen menm mwen ka defann peyi m nan. Lè sa m p ap gen pas pou ka pou, m p ap gen pas pou ki pou pèsòn, paske m pa konn, pèsòn pa konnen m. Pa gen yon nèg la k ka voye m vin pale pou li, oubyen k ka peye m, ki ka achte m, oubyen k ka touye m. Ou pa konnen m monchè. W ap tande m la difèt ke m ap pale kreyòl, ou konprann sa m ap di an, ou fon ti kanpe w ap tande m. Men w pa konnen m. Jan w pa konnen m nan la, pa gon jeneral nan Viv Ansanm ki konnen m, pa gon politisyen ki konnen m, pa gon oligat santi kaka ann Ayiti ki konnen m. M ka defann Ayiti, e lè sa m ap fè l san pitye. Roody Sanon, Krisla, Morvan, tou le 3 ap travay pou menm sistèm sa ou wè kap kraze Ayiti la menn. Dim se manti. Dim se manti. Ou pa fouti demanti m. Lè m di nou tout Ayisyen konnen kiyès ki sistèm nan Ayiti e m site non yo la. Nèg ki gen monopòl peyi a nan men l, nèg k ap chwazi minis, nèg k ap chwazi prezidan. Nan nenpòt lè Alexis Didier Fils-Aimé bezwen fè eleksyon la oubyen òganize eleksyon nan peyi a, sistèm nan gentan gen prezidan l nan pòch li l ap tann, y ap just mete l. Se sistèm nan k chwazi prezidan l vle an Ayiti. Bagay sa fòk nou kraze l. E nenpòt lè nou bouke nou deside kraze l la nou konn kiyès ki sistèm nan, nou dwe al pran nèg sa yo youn pa youn pann yo su channmas. M pral ba w lòt rezon ankò. Ou konn pou ki rezon nou dwe fè l? Se jan w wè m te di w la, nan tout peyi nan mond lan, se sektè prive a k konpoze la leta, yo devlope peyi a. Yo kreye anplwa, yo konstwi bèl bagay nan peyi a, yo patisipe nan tout devlopman nèt, sektè prive a, leta. Dayè sektè prive a plis fè ke leta. 75 pousan sektè prive a, 25 pousan leta. Se yo 2 a k toujou fè l nan nenpòt peyi. Pou ki rezon sektè prive pa nou an Ayiti pa janm wè devlopman pou nou? Ni kreye anplwa pou Ayisyen an Ayiti, pou Ayisyen sispann al pran imilyasyon nan lòt peyi. Yo prefere al kreye anplwa nan lòt peyi pou lòt nasyon. Si etranje a ta soti Lafrans, Kanada, ann Espay, Etazini pou ta vin fè devlopman pou nou, pou ta vin kreye biznis, anplwa ann Ayiti, sistèm n ap fè viv ansanm kidnape l. Nenpòt antreprenè k ta soti aletranje k pou vin mete biznis, kreye anplwa pou Ayisyen an, sistèm nou gen ann Ayiti ap fè viv ansanm kidnape l. Se pou sa a yo pap vini. Ebyen n ap fè vi nou konsa? Nou dwe kraze sistèm sa, nou dwe pann nèg sa yo, pann yo sou channmas pou antreprenè etranjè ka antre ann Ayiti, vin ede nou devlope peyi a, vin kreye anplwa ann Ayiti. Toutotan e pa konsa nou fè l, nou pap janm wè Ayiti fè pa kita e Ayisyen ap toujou pral pran imilyasyon nan peyi etranje dè ti travay, dè ti mamit manje. Oligat kòwonpi a egoyis menn. Oligat sektè prive sa nou gen an Ayiti a egoyis. Gon seri de biznis se sèl li menm ki pou genyen yo an Ayiti, Ayisyen tèt grenn nan pa ka genyen l. li p ap kreye anplwa pou Ayisyen an, etranje a pa ka vin kreye anplwa nonplis, li fè kidnape l.